Moun nan Gran Sid mwen yo, kote nou? Moun Okay, Nip, Grandans, nan Gran Sid la an jeneral, m ap mande nou prete m yon ti tan nan tan nou. Paske nou pral genyen kichòy nan men nou. Kote moun ke Izo 5 segond ap fè soufri depi 3 lane, yo pa kapab pase sou Matisan jan sa te konn fèt nan peyi a. Ebyen, prete m yon ti tan nan ti tan nou. Nou pral gen enfòmasyon. Pèp ayisyen, se pou la premyè fwa gon chèf de gang ki anndan peyi an k ap feraye, yo jwenn yon moun ke yo pè nan nivo sa. M p ap pran tout, men ban m pran yon grenn toujou. Se pou la premyè fwa Izo 5 segond jwenn yon moun ki nan medya an liy ke l pè nan nivo sa. Nou pa ta fon ide. Mwen gen 2 emisyon ke m fè, kote ke m bay bon jan enfòmasyon avèk tout detay sou chèf de gang Vilaj de Dye an, ki se Izo 5 segond. Enben sa kraze tout plan nèg yo, sa bay pwoblèm anpil. De fèt, on pakèt nèg ap rantre sou TikTok, alò vin menase, fè on pakèt bagay, ou konnen nèg yo gen pwoblèm. Izo ap plenyen. Si gon grenn nèg definitivman, Izo wè lapè nèg sa, e nèg sa tounen kòmsi on pèlas nan kò l, li p ap ba l vag. Li rele Info Bertho. Met pye m atè nan Miami, Florida. M te di li enpòtan pou ke mwen konnen kiyès an Florid ki te resevwa plak YouTube pou chèf gang Vilaj de Dye an, ki se Izo 5 segond. Sa te bay anpil kè sote, paske tout moun ki konnen m, k ap tande mwen, alò, aleksteryè peyi a, yo konn jwè sa. Depi nou kenbe yon dosye, nou konnen l kapab ede peyi a, m garanti n, pa gen anyen sou latè k ap janm fè nou bay vag. Enben, tande byen, manman pitit mare vant, nou konn tande koze. Mwen jwenn bon jan enfòmasyon sou chèf de gang Vilaj de Dye an k ap fè anpil manèv pou ke l kite peyi Dayiti. Pou l ateri ki kote? Gen anpil moun ki te di se Bahamas. Se, alò, gen anpil moun ki te di se Jamayik, se Kolonbi. Men kounye a, definitivman, nou jwenn vrè enfòmasyon an. Misye refize Kolonbi e Jamayik lan, misye aksepte Bahamas lan. Paske l santi ke vibe Bahamas lan, l ap pi bon pou li. Men misye prale nan de kontèks. Gen de bagay nan tèt misye. Li di ke l prale, si l rive lòt bò a, l p ap ouvè kò l, l ap rete nan silans li. Men l di, ale a bon pou li nan tout sans, paske depi l rive, li p ap pran bwa kale ankò, paske sa l ap gade l wè nan nivo ke pèp ayisyen an ap bay tèt li jistis nan lari a, li fè nèg yo pè, ebyen nèg yo plis anvi kite peyi a pou ke lapolis nan lòt peyi kote ke yo prale a, oubyen lame arete yo pito. Epi sa w tande a tou, yo menm yo konnen kèlkeswa lòt peyi ke yo arete yo a, pa gen lòt peyi k ap mande pou yo ke Lèzetazini Damerik, menm jan yo fè l pou Yonyon, pou Tizo, pou Maksoni, pou tout nèg 400 mawozo yo nèt ou konnen an. Enben, objektif Izo, se pou l al pran prizon nan peyi Tonton Sam. Men sa ki pi grav la, Izo vin twouve l nan sitiyasyon kote ke li prèske pa gen nan mesye li li kapab fè konfyans, paske tout nèg yo ap travay tou pou yo kite peyi a. De fèt, gen de gwo kontak ki gentan fèt. Gen anpil lajan, efektivman, ki negosye. Chak grenn tèt a minimòm 80 000 dola ameriken. Nou konn sa sa vle di? Chak jèn gason pou yo pran yo nan Vilaj de Dye, pou y al lage yo Bahamas, sa ap koute 80 000 dola ameriken. 80 000 dola ameriken. E premye bato ke yo kontakte ki pou fè vwayaj sa a, se yon bato ki konn fè la Repiblik Dominikèn epi Ayiti. Depi m di bato sa a, m di l yè, anpil moun gentan kouri ap voye tèks pou nou di, mèt entèl non, entèl non, an ti tèl bagay, an ti tèl sesi. Tout moun ap bay yon non. Men sof ke moun yo gon ide. Gen moun ki di, Bèto, bato sa m konn voye machandiz mwen ladan l rantre Ayiti. M konn voye kontenè m rantre ladan l ann Ayiti. Enben, jisteman, bato sa a, èske mèt bato a okouran e ke gen de konplo k ap fèt pou ke, enben, yo pran 10 nèg nan Vilaj de Dye a minimòm 80 000 dola ameriken? Sa, se pa ti lajan piti. Èske w konprann? Se pa ti lajan piti. Lè nèg pran 80 000 dola ameriken, pa egzanp, pou 10 nèg, ou konn konbyen lajan sa fè? 80 000 dola ameriken pou 10 nèg. Sa 8 milyon dola ameriken l bay, wi. Ok, nou konn sa sa vle di? 80 000 dola ameriken. E non, èske, talè, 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 ban m fè kalkil la pou nou tou piti. Ann di se 80 000 miltipliye pa, miltipliye pa 10 sòlda. Sa bay yon afè de 800 milyon dola ameriken. 800 000, 800 000 dola ameriken. 800 000 dola ameriken, m rektifye pou nou. 800 000 dola ameriken. Yon bato, lè l chaje pou l soti Ozetazini Damerik pou l rantre Ayiti, li pa fè kantite kòb sa. Non, li pa fè kantite kòb sa. E Izo li menm li vle ale nan yatch prive. Nan gwo yatch prive. E ke y ap lwe pou li, selon enfòmasyon ke nou dispoze. Kontak gentan fèt pou ke yo lwe yatch sa nan peyi Tonton Sam, pou yatch sa vin pran Izo avèk sòlda l pi renmen an. Li sanble ke se ta va Soso, ke nèg yo te fè similasyon ke l te mouri, tèl bagay, tèl bagay la. Enben Izo, definitivman, Izo vle kite. Men Izo ap pwomennen avèk nenpòt 3 malèt lajan nan do l, lajan anpil. Izo pa gen pyès kote l kapab sere lajan sa. Rele Edouard Baussan, ba l kenbe de twa malèt, Edouard Baussan ap tou pran l nèt. Rele Hervé Fourcand, ba l kenbe yon malèt, l ap tou kenbe l nèt. Paske se blòk lajan ameriken, se blòk 100 000, blòk 200 000, blòk 300 000, blòk 400 000 dola ameriken. E se ti mesye yo rich tou. Sa k fè gang Izo a se yon gang ki vin ekstrèmeman solid. Paske ki sa k pase? Nan tout gang k ap feraye nan peyi a, tout chèf de gang k ap feraye nan peyi a, pa egzanp, Vitelhomme, Vitelhomme trete sòlda l yo an paran pòv. Yo di sa, sa vle di ke e grapya yo, e gratè. Se 50 goud ba yo lajan pou yo fimen bòz, epi ba yo diri, spaghetti pou yo manje. Men yo pa gen aksè avèk gwo kòb. Men Izo, se le kontrè. Izo fè nèg yo vòlò, epi ba nèg yo gwo kòb met sou l ankò. E sa k fè gang Izo a vin pi danje. Sòlda yo vin pi, kòmsi m ta di w kwè nan Izo e prè pou kanpe pou mouri avèk Izo. Enben m p ap ba nou manti. Se konsa, negosyasyon yo kòmanse fèt, enben, mwen jwenn enfòmasyon, m lage bonm nan, epi Izo pran dyare, pèp ayisyen. Izo Vilaj de Dye pran dyare. Misye panike, misye pa anpè, misye pa alèz, misye ap kesyone ki kote Info Bertho jwenn enfòmasyon sa. E se sa le pwoblèm. Men tande byen, nan peyi Dayiti, nan anviwon 12 dènye mwa ki sot pase la, 12 a 15 mwa m mèt pran l konsa. Pandan 12 a 15 mwa ki sot pase la, m kapab di nou ke Ayiti gen 2 gang, gen 2 chèf gang ki pi pwisan nan peyi Dayiti ke tout lòt yo. 2 chèf gang. Kiyès ke l ye? E sa k fè wè gen youn ki pral mouri la, ta sanble se yon lòt sòl, se yon lòt jwè bò kote l ki pral tiye l pou jalouzi. N ap tounen sou sa. Ayiti gen 2 chèf gang ki pi pwisan nan moman an. Premye chèf gang nan li rele Vitelhomme Innocent. Paske l gen 2 tèt pansant bò kote l e k ap dòmi lakay li. Gen de moun ke lapolis, lajistis entènasyonal ke lokal ap chèche, yo egzakteman twouve yo nan fyèf Vitelhomme Innocent. E la nèg yo pral pran dyare nèt. Premye chèf gang ki pi pwisan nan peyi a, nan anviwon 15 dènye mwa ki sot pase la yo, li rele Vitelhomme e Izo Vilaj de Dye. Se 2 nèg ki ekstrèmeman pwisan. E se 2 nèg ki tou ki fè plis kòb nan kidnaping nan. Se 2 nèg ki san pitye. Ok? Se 2 nèg ki san pitye ditou pou lè mimi. Ann avanse. M ap di nou ke batay kont gang nan, se pa batay yon Ayisyen, men se batay tout Ayisyen. De fèt, egzanp la te bay nan Kanapevè, Debussy, Paco, Turgeau, li te bay. S on operasyon, ou di mwen se yon veritab batay ke tout Ayisyen dwe met men nan pat la pou gade kòman nou ta va pèmèt ke peyi an soti nan sa ke l twouve l la. Paske m pa kwè gon pèp sou latè k ap pi mal viv ke pèp ayisyen an. M pa kwè sa. M pa kwè gen yon pèp sou latè, sou planèt sa, k ap konnen kalamite ke n ap viv an Ayiti. Ok? Si se pou grangou, anpil lòt peyi gen grangou, gen de moun kòmsi m ta di w ki an difikilte. Men de fèt, an Ayiti, m pa kwè gon nasyon sou latè. Pandan ke yo kenbe n nan yon grangou ekstrèm, epi yo fèmen w kote e ke ou pa gen libète vreman. Alò, m ap di nou ke, onètman, batay pou libere peyi a, ankò yon fwa, se batay chak grenn nan nou ki pou konsyan. Mwen menm anpil moun di, Bertho, monchè, jèn gason di, èske w pa pè, èske w pa di, ou pa gen pou pè. Ou pa t konn te jou fèt la, ou pa t ap konn, dayè ou pa t konnen jou t ap fèt la, men de fèt, ou pa oblije konn jou w ap mouri a. Sof ke mennen bak ou byen. Fè tout afè w dwat. Si toutfwa ou gen chans ou pa te nan anyen ki mal deja. Fè tout afè w dwat. Epi w ap wè, kèlkepa, gon seri de bagay ki kapab vini. N ap avanse. E dosye gang, operasyon lapolis kontinye ap rantre nan Vilaj de Dye, e se youn nan bagay ki pi domine mesye yo. Izo 5 segond. Epi, genyen ankò yon fwa, e dosye, nou kapab di, asasina prezidan Jovenel Moïse, ou di mwens dosye politik. Nou pral fè ti pale de li tou. Epi, avan yè swa, genyen, alò, ayè swa, genyen, efektivman, polisye yo ki deside pou devlope yon lòt estrateji nan kad batay pou lite kont gang yo. Polisye yo ta gentan fè apèl avèk popilasyon an deja. Polisye yo t ap gentan fè l deja. Men polisye yo pè pou pa gon kantite moun ki viktim. E sa ke m ap tou pwofite pou m voye yon mesaj bay polisye yo, m ap di mesye yo trè byen. Si genyen 25 000 moun, 30 000 moun, 40 000 moun ki debake nan Vilaj de Dye, nèg yo p ap pete yon peta sou pèp la, ou mèt kwè m si w vle. Yo p ap kapab. E lè ou la fason, y ap pran kanmenm. Pito te rann tèt ou saj. Kòm m wè anpil nèg ap kreye estrateji, se kouri travèse fwontyè, tonbe la Repiblik Dominikèn, epi lè yo rive la kèlkepa, si yo pou arete, arete, paske yo konnen Ayiti kounye a prèske pa gen arestasyon. Ayiti kounye a se bwa kale ki genyen. Lè yon peyi gen bwa kale, modèl bwa kale sa, bwa kale solid konsa. Èske w konprann? Yon bwa kale solid konsa. Sa vle di ke, kisa w ka fè kont sa? Ou pa ka fè anyen kont sa. E defèt, se yon batay k ap kontinye a tou lè nivo. Sa vle di ke se kounye a ki gen fristrasyon. Men avan ke nou rantre nan nannan koze a, m ap di nou, alò m ap pwofite pou m di nou bonjou e bonswa tout moun. Depandamman de ki kote ki lè w ap tande nou e w ap gade nou an. Ankò yon fwa, jan ke nou konnen l, se toujou yon plezi pou mwen pou ke m ansanm avè nou. E sa vrèman fè m du byen. A chak fwa ke m konnen, m ap vin pataje moman sa ansanm avè nou e ke m konnen nou pral reyaji egzakteman atravè kòmantè yo. Alò, se la ke nou pral di mwen tout sa ke nou panse, enben wi, tout sa ke nou konprann de sa ki di nan kad emisyon pa nou an, efektivman ki pase sou platfòm pa nou an, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Paske li trè enpòtan e ke ou menm k ap tande, ou menm k ap gade la, ou va pataje, kòmante, like, abòne si nou poko abòne. Se paske abòne a se nan premye gwo piyon, premye bawon, pi gwo bagay ke ou kapab fè lè w abòne avèk platfòm YouTube Info Bertho a. Paske se platfòm santi bon an, platfòm serye an, platfòm k ap di jan l ye an, platfòm ki kwè nan laverite e nan sa ki gen pou wè avèk asasina prezidan Jovenel Moïse lan, platfòm ki kwè ke se nan mete tèt ansanm nan, tout Ayisyen ki renmen peyi yo met tèt yo ansanm pou n libere peyi sa a, si se pa sa n fè, pita ka pi tris. Vwala. Pataje, kòmante, like, abòne. Li trè enpòtan. An nou tande ti pawòl sa a avèk pastè pa nou an, pastè prefere nou an, Claude Toussaint. Egzòd 22, vèsè 20 trè klè. On moun ki kidnape moun, on moun ki vyole fi, on moun ki sekestre moun pou revann yo, Labib kondane yo a la pèn de mò. La peine de mort est divine. La peine de mort est une décision par arrêté de Dieu. Moun k ap retire la peine de mort lè gen pwoblèm nan yon peyi, se moun ki revòlte kont lajistis. Yon peyi pa ka pa gen la peine de mort, paske tout peyi ki pa gen la peine de mort ouvè au vagabondage sans fin. Il faut que la justice prononce des jugements proportionnels aux crimes commis. Si krim nan pa jwenn yon jistis ki pwopòsyonèl a li, krim nan p ap janm sispann. On peyi ki retire la peine de mort lakay li, se yon peyi ki kondane pou vagabondaj devore l. Li p ap janm anyen, paske jistis p ap janm kapab etabli nan peyi sa a. Jodi a, tout moun ap pale de nouvèl konstitisyon an Ayiti. C'est le moment pou pwostitisyon sa konstitisyon 87 la te mennen ban nou an sispann. W ap kidnape moun. Egzòd 22, vèsè 20 trè klè. On moun ki kidnape moun, on moun ki vyole fi, on moun ki sekestre moun pou revann yo, Labib kondane yo a la peine de mort. Depi nan Jenèz nou li sa. Si par un homme le sang d'un homme est versé, par un homme son sang doit être versé. C'est la dispensation humaine. Le gouvernement humain. Le gouvernement humain. La peine de mort est divine. La peine de mort est une décision par arrêté de Dieu. Tout kote yon moun retire la peine de mort, ou kondane peyi w pou enjistis detwi l. E si Ayisyen k ap sèvi Bondye, konsyan de la vérité biblique, yo tout te dwe leve vwa yo pou yo di wi à la peine de mort, non à l'impunité. C'est le moment. Voilà, c'est le moment, pasteur Claude Louissaint. Pèp ayisyen, ankò yon fwa, m ap remèsye nou. Men toudabò, m ap mande Bondye nan syèl la, k ap tande nou, k ap gade nou la, ki renmen nou anpil. M ap mande l beni chak grenn frè m avèk sè m k ap tande e k ap gade emisyon sa a. Beni yo pou nou, Papa. Mwen mande w fè sa pou pitit ou, beni moun sa yo pou nou. Moun ki pran san yo, ki pran tan yo, ki pou tande emisyon sa a 24 sou 24, jan l pase a. E ki toujou pran responsablite pa yo e nan pataje emisyon. Paske lè w pataje emisyon, jan de emisyon sa yo, se yon bagay ou ap fè, yon mesaj ou fè pase, ou definitivman, ou konstate ke gen de moun ki pa believe nan sa k ap di an, men de fèt ou menm w al konvenk yo di tande sa. Otomatikman yo gen chans yo tande 10 minit sèlman nan Info Bertho, ebyen jisteman, rapid vit moun yo abòne. Se sa ke m ap di, e Tcheko, tout lòt zanmi, Busta, Jimmy, moun Afè Bon TV, Fouco, n ap antann nou, ok? Paske mwen menm, mwen bezwen 100 000 abòne a. Èske w konprann? Bezwen 100 000 abòne a. Vwala. Anpil dosye pale nan la Repiblik yè ki te egzakteman 21 me 2023, padon, 21 me 2023, e 21 me 2023, bon, lapolis fè yon gwo kou, wi. M pa pale de sa la, non. Lapolis fè yon gwo kou yè. Lapolis ma, franchman, grav, wi. De imaj ki bay pwoblèm. Nèg sa yo just tèlman konnen yo pa ka pran nan bal. Lè yo gon zam yo mare depi se koulè mouchwa ki gen atravè lemond, yo mare l ladan l. Paske tout nèg bezwen e kòmsi yon bagay. Èske w konprann? Ebyen jisteman, pèp ayisyen, sitiyasyon ki gen la, nou menm nou di sa klèman, nou p ap kenbe l pou kont nou, e se yon batay k ap kontinye, epi de fèt, lè bandi a pè, lè asasen an pè. Yon moun. Ok, lè asasen an pè, de fèt ou menm sa ke w dwe fè? Ou dwe pran angajman w, ok, pou kontinye batay kont li. An nou tande Ti Lapli k ap plenyen pou Bwa Kale, paske Bwa Kale al pran sant li. Li pa lontan rive sou li. Bwa Kale. Ok, tande sa avèk anpil enterè. Tande sa wi, pèp ayisyen. TT, an pran yon ti gwoup dyaspora, kanpe a TT, kanpe a lòt moun, yo kanpe yon mouvman, Bwa Kale, konprann, moun rache, moun boule. Jounen jodi a, mezanmi, si yon moun gen yon jenn fi, pa gen travay pou li, pa gen okenn aktivite pou li. Si e ti po devan l ki ka fè l voye timoun li lekòl, si e ti po devan l ki ka fè l anfèmen yon chanm kay. M pa wè sa k gen lan sa non, si moun nan bay, si moun nan vann ti po devan l pou l fonksyone, m pa. Ou pa t ap ka wè sa k gen nan sa, paske se avè w l vin fè krèy la. Se nou k konnen lè l vin fè krèy avè w anndan Gran Ravin nan, oubyen Vilaj de Dye an, se nou menm ki deyò a ki pral peye antant sa l fè ansanm avè w la. Enben jodi a m ap di, pa gen antant. Pa gen kèlkeswa atis lan ki kapab pran telefòn ou pou rele Izo pou kòmsi oubyen Izo nan live pou vin monte nan live la tou. Ou mèt tou tann jou pa w la. Gen de bagay ou pa negosye. Sa ke mwen menm gen anpil moun ki di m sadik. Gen de bagay m pa ka negosye sou yo. Lè m gade pou m wè kantite moun ke m ap aprann nèg yo touye, m di non. Antouka, ann tande ti nonm sa. Ti nonm Gran Ravin nan, k ap kache tou. Ti gwoup dyaspora, kanpe a TT, kanpe a lòt moun, yo kanpe yon mouvman, Bwa Kale, konprann, moun rache, moun boule. Jounen jodi a, mezanmi, si yon moun gen yon jenn fi, pa gen travay pou li, pa gen ankenn aktivite pou li. Si e ti po devan l ki ka fè l voye timoun li lekòl. Ke l fèmen. Si e ti po devan l ki ka fè l anfèmen yon chanm kay. M pa wè sa k gen lan sa non, si moun nan bay, si moun nan vann ti po devan l pou l fonksyone, m pa wè konprann li merite mouri pou sa non. M pa wè l merite pou mouri pou sa. Jounen jodi a la mesye, tout moun ou wè k ap fè bwa kale, se bandi k ap fè yo viv, tande. Pi fò moun ou wè k ap lan bwa kale jounen jodi a la, se bandi k ap fè yo viv. E. Ban pwomosyon. Se tout, pi fò moun ki nan mouvman Bwa Kale a, se bandi a k fè yo viv. Wè aprè deklarasyon sa, si moun Gran Ravin pa t konn vòlò, lè konsa yo t òganize yo la, menm si on grenn moun. Antouka, ann tande chèf gang nan k ap plenyen paske Ti Lapli pran sant Bwa Kale a k ap rete. Se yon bèl bagay wi mesye. Pa gen Ayisyen ki te panse avèk sa non, se grenn bèl bagay wi. Se Bwa Kale a wi. Ann tande Theriel, e alò ann tande e ti nonm sa ki rele Ti Lapli a paske nou konn vwa Ti Lapli byen. Ba yo manje, ba voye pitit yo lekòl, fè yon pakèt bagay. Pa gen pa gen ankenn ministè yon malèrèz ka prete kòb jounen jodi a la. Aprè l ka adrese yon yon nèg, yon ti nèg geto, yon ti nèg a zam, ki ka pran jere l yon 50 000 goud, yon 25 000 goud pou l peye lekòl pitit li. Sa vle di ke menm pèp, menm moun sa ankò jounen jodi a yo itilize pou di, ou konprann, y ap rache bandi. On sèl grenn bagay m ka di, si nou menm, nou ta wè jan kòmsi, on ta de moun kòmsi nan Kafou Fèy, nou ta de lòt blòk, kanpe, pou wè moun ap achte, ap plonje manchèt ba yo, mwen gen yon patnè t rele Bab, k ap di moun men manchèt, men manchèt, sove tèt yo. Jounen jodi a la nou ka depanse, konprann. Ou tande kiyès misye di, misye site la? Misye site non Bab. Misye ke se ta va arab lan. Chèf gang sa yo. Men sa ki enpòtan. Lesansyèl se ke mesye yo kòmanse santi ke yo pa alèz. Paske tout nèg ki te patisipe nan mouvman pote boure, kraze brize, Vilaj de Dye yo. Pèp ayisyen. Ann fin tande sa ankò. 2, 3 milyon dola, ou pran nan achte manchèt. Men nou p ap ka depanse l pou nou bay popilasyon an manje. Nou p ap ka depanse. Ok. Nou ka depanse kantite kòb nou vle pou n achte manchèt. Padon. Se sa ke nou t ap di talè a. Nou ka depanse kantite kòb nou vle pou n achte manchèt paske se ou k pou pè. Definitivman, soti nan lari ki te fasil pou nou, nan ke galope rantre nan lari a, pran 4 moun, rantre avè l, fè lajan, li pa ka fèt ankò. Jodi a, bandi yo an karantèn. E popilasyon dwe kontinye akonpanye lapolis nasyonal Dayiti pou stil mete yo an karantèn paske yo sispann moun. Se de kriminèl notwa, se de ravèt ke yo ye, se de sangwen ke yo ye. Nou dwe fè tout sa ke nou konnen pou nou mete yo deyò. Se pa moun ki renmen peyi a menm pou yon segond. An nou batay kont yo sou tout fòm. Kale zye nou pèp ayisyen. Tande chèf gang nan. Pou nou itil, nou ta de ti granmoun, de ti malèrèz ki pa ka fonksyone, nou ta ba yo ti eskont, nou ta kanpe, nou ta kanpe yon kòmsi yon bagay lan blòk la, li mèt yon koperatif, li mèt yon bagay kòmsi yon pran yon kredi pou nou te ka pran prete moun sa yo, pou y al chache lavi yo, lavil, menm si ke ti patat yo ta achte, ti bannann yo ta achte, pou yo ta vann. Ou tande konsèy ke Ti Lapli bay Leta ayisyen? Ou tande ki kalite konsèy? Pou prete malere, malerèz ki pa ka manje yon ti tchotcho, pou y al degaje, pou y al achte. Sa vle di, depi yo met tèt yo deyò pou 1, yon gwoup nèg k ap kidnape yo. Yon gwoup nèg k ap kidnape yo. Ok? Ann kontinye woule. Bon, m pèmèt misye fin woule nèt. Apre sa, m ap entèvni, sa n panse? Pou yo ta ba pitit yo manje. Men jounen jodi a, nou ka depanse dè e dè milyon pou n achte manchèt. Pou n di moun, ou konprann, sove tèt yo. Bon, gon bagay Ti Lapli pa konprann. Segonn ankò. Ti Lapli ap pale manchèt la, fò ta di se yon jwèt ke manchèt la ye. Ti Lapli, m ap di w yon bagay. Ou wè manchèt nou? Nou menm kòm nèg andeyò, nou pa jwe avèk sa. Tande byen wi. E sa nèg yo pè a m ap montre nèg yo li mwen m pi fewòs toujou. Nèg la bezwen pou moun al pran eskont pou fè biznis. Epi lè moun ap antre lakay li pou 4 5 nèg nèg yo pran yo, yo arete l. Alò sou fòm yo montre se DCPJ, men se nèg yo ki travay konsa. Nèg yo gen pwoblèm. Paske yo pa ka sikile nan lari. Kidnaping pa ka fèt ankò. Nèg yo santi ke depi lapolis fin kraze vilaj pyat atè, l ap travèse Gran Ravin. De Gran Ravin. Ayayay. Pèmèt li non. E pandansetan, nou pa konn si pèp sa egziste. Pandansetan, nou kanpe ensekirite nou dan, moun ap mache sou fatra, pa gen travay, pa gen ankenn lòt aktivite, gaz ap monte. Kounye a jounen jodi a, menm moun sa yo, si y al fè kòmsi manifestasyon kont lavi chè, kont chomaj, n ap tou prè pou n ba yo bal. N ap tou prè, w konprann, pou n fout yo gaz. La, nou vle fè kòmsi nou wè pèp la yon pèp ki. A ki pèp ke Ti Lapli gen aksè pou l adrese l konsa? A ki pèp ke Ti Lapli ap pale konsa? A ki pèp? Èske se pèp pa nou an? Pèp Bondye a? Antouka, e de fèt lapè definitivman chanje de kan. E nou te swete sa, nou batay pou sa. Lapè chanje de kan. Ok, definitivman se nan kan bandi, nan kan kriminèl yo ki yo pè. Kote m ap pale avè w la la. Padon. Èske w konnen Ariel pa alèz menm, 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 ou konnen an? E se moun yo k ap peze ren Ariel ki fè Ariel pa bay demisyon l deja, paske l pa ka viv avèk sa vre. Li se yon sinik, li se yon sinik, sèt. Men jisteman, Pascal, e, padon. Jisteman, m kapab di nou ke batay sa se yon batay k ap kontinye a tou lè nivo. E palan de Pascal, se te, m pral di nou ke nou pral fè ou tande yon ti ekstrè ke Nelus de pati politik Debloke Ayiti e sot fè la. Nou pral fè nou fon ti tande Nelus epi pa la swit na va tounen pou n tande deklarasyon Nelus lan sou dosye Moïse Jean Charles lan ki stil kontinye ap fè chemen l. Moïse Jean Charles sèmante sou vi l, li pa pran lajan nan men Ariel, men gen tout moun ki di klèman Moïse pran lajan nan men Ariel. E an palan de sa tou, yè bò 2 zè 30, si m pa twonpe nou, dan lapremidi, gen yon jèn gason ki vin avèk galon gazolin li, alimèt li, devan plas Vètyè lan. Epi jèn gason sa benyen gazolin tout anndan bouch li, tout kò l, epi l nèk pase, li retire tout rad sou li, wi, epi l nèk mete gaz, alimèt sou li. Kò a fè boum. Ou imajine yon jèn gason rete yon kote, dife a sou li, epi w al rete l chita nòmal, jiskaske kòmsi m ta di l pa ka sipòte souf la ale, epi w wè kò a rete tou konsa atè a. Pa gade imaj yo, pa gade yo non. Men n ap tounen nan kèlke segond. An nou pran Nelis pou nou fini avèk Nelis nan pati sa. Se vre, Moïse se yon pa serye, se yon woule m debò, se yon abolotcho politik. Sepandan, nou p ap dakò okenn nèg ki vòlè 2 kabrit konnen w pral vòlè, joure yon nèg ki vòlè bèf. Tout vòlè se vòlè. Sa a se laprès ki konstwi yon mons pami tout lòt yo ki se Moïse. Moman pa l la rive, n ap mande yon kout men nan men laprès pou n dekonstwi l. Sepandan, nou p ap dakò de moun ke pouvwa Ariel la achte silans yo, tankou Timothée Rony yo, ki konn ap batay, tout moun te konnen, wè tout kalite mouvman, gaz moute, moun ap mouri, masak ap fèt, ou pa janm tande yo, paske yo nan direksyon jeneral lapolis, yo ap fè lajan yo, Kite ti sa a nan men popilasyon an, nou pa bezwen èd nan sa. Yo vle bay kout men an lòt kote, e nou menm sa n ap kapab fè l. Moïse, pou l pa vin, m tande yo pral gen pou yo pale, pral fè konferans. Yo menm tou, si yo pral di Moïse te gen 23 milyon, fò yo tou di konbyen yo genyen yo menm ki fè yo fè silans, yo pa janm pale. Paske yo ap pran, gwo vòlè pa pral kritike ti vòlè oubyen ti vòlè pa pral kritike gwo vòlè. Lòt bagay se, Avan w ale, kisa w ta vle di nèg Viv Ayiti yo? N ap di nèg Viv Ayiti yo fèmen bouch yo nan sa, kite pèp la dekonstwi Moïse, kite pèp la bay Moïse bwa kale politik yo. Pwen. Lòt bagay se Bab, ki se yon militan politik ke nou tout konnen, ki toujou nan tout kalite batay nan lari a, ke maten an Moïse fè yon atak sou li. Non sèlman Bab se yon pwòch, m ap tou solidarize m a Bab, men tout lòt moun ki te nan pitit Desalin ke Moïse kwè.